Eskize m wi, eskize m. Ayiti p ap janm bon. Ayiti p ap janm chanje. Ayiti p ap janm anyen menm. Yè m fè yon pòs kote ke m di Ayiti p ap janm anyen, p ap janm bon, p ap janm chanje. M wè anpil moun soti pou yo manje m, pou yo joure m. Ann pale koze a kare. Pale koze a kare, kite kòmantè pa w la la. Paske sispann nan ipokrizi sa. Sispann nan ipokrizi sa. Ayiti p ap janm anyen vre. Tout kondisyon yo reyini pou Ayiti pa janm anyen. Tout tan n ap di l ap on bagay, nou prèske pran Ayiti, n ap antre l pi fon. Se kòmsi yon moun ki gon maling epi li di li an sante non. Gade pou wè. Pou Ayiti ta bon, an nou pran bon. Tout moun k ap di m Jezi ap vin chanje Ayiti, Bondye ap vin chanje Ayiti. Èske Bondye te fè nou pwomès sa a? Ou wè pèp Izrayèl la ki se pèp Bondye, lòske yon moun fè yon bagay nan mitan yo, se yo menm menm ki pou jije l, ki pou kondane l, ki pou tiye l. An nou poze sou sa. Youn nan bagay ki fè ke nou lage tout chay sa yo sou Bondye, m ap di nou sa, se paske n ap adore Bondye, n ap priye Bondye, n ap tande de Bondye nan yon lang nou pa konprann. Nou anpil nan nou pral touye m, n ap adore Bondye an fransè, nou konnen nou pa pale fransè. Chante yo, nou pa konn sa yo vle di vre, nou senpman repete yo. Konbyen nan nou menm la ki kretyen ki konn Sòm 23 sèlman an fransè, nou pa konnen l an kreyòl, nan lang manman nou a papa nou? Lang nou konprann nan, nou pa konnen l ladan l. Pa di m Ayiti pral chanje, pa di m Bondye. Bondye ta moutre nou vre wi, men nan lang nou vle konprann Bondye a, nou pa konprann li. Nou senpman tande l, nou repete l. Nou pa konprann li. Kite m di nou sa, nou pa konnen l an kreyòl. Gen anpil moun ki konnen l sèlman nou chante l an fransè. Men konn kisa l vle di a vre an kreyòl la nou pa konnen l. Se rezon sa ki fè ke nou di se Bondye k ap vin delivre Ayiti. Li p ap vini, Bondye pa fèt pou sa. Wayòm Bondye a nan syèl la li ye. Jezi te vin sou latè, li di m al prepare yon plas pou nou anlè nan syèl la. Pa lage chay sa sou Bondye. Bondye la pou l chanje lavi w. Bondye la pou l chanje ou menm menm. Si ou ba l antre, se si wi ou vle l chanje l. E m ap di w, tout lòt peyi kote ke n ap vann tout sa nou genyen pou yo ale a, gade byen èske se Bondye ki chanje yo? Èske se Bondye ki evolye yo, ki devlope yo? Ann kite sa la. Ayiti p ap janm chanje paske nou menm nou pa fòme pèp nou an pou yo rezoud pwoblèm ann Ayiti. M pa konprann kòman yon paran fè gen kè pou voye pitit ou lekòl pou l al aprann nan yon lang ke l pa konnen. Timoun nan, l aprann yon leson, li resite leson an, men l pa konn anyen nan sa l di a, li repete l sèlman. Li pa ka fè anyen nan vi l. Kòman fè ke nou gen kè pou n fè sa toujou? Bagay fransè sa a, prezidan tonbe, madan prezidan tonbe, depite tonbe, senatè tonbe, nou konnen byen ke nou pa pale fransè. Moun ki fòme, ki fè gwo etid yo, ki ta dwe dirije peyi a, Ayisyen p ap vote l. Paske nan kanpay, yo pa ka di anyen pou pèp la konprann. Tout sa yo aprann, gwo diplòm, yo pa aplike ann Ayiti paske yo aprann li nan yon lang etranje. Tout reyalite peyi a nou pa aprann anyen ladan l, nou pa ka chanje Ayiti. E sa ki fè Martelly prezidan, Gracia senatè, anpil lòt ankò ap dirije nou moun sòt paske nou konprann kreyòl la, lòske moun sòt la, moun ki pa ka fè anyen, ki pa konn anyen nan diplomasi, ki pa konn anyen nan politik la vin devan nou, li fè nou yon bann pwomès ke li menm menm li konnen ke l pa ka kenbe yo. Nou kwè ladan l paske se li nou konprann. Moun ki gen konesans lan, konesans lan pa ka chanje Ayiti vre, l ap chanje lòt peyi paske nou aprann pou n chanje lòt peyi. M ap pran egzanp lan sou mwen. M ap etidye isit. Nan peyi kote m ye a. M gen anpil bagay ke mwen konnen, ke mwen konnen byen, m ka ekspoze yo devan w, men yo pa aplike pou Ayiti paske tout ka m rezoud yo se ka peyi kote sa a. Nou pa pale fransè. Tout bagay egal ke nou genyen nan yon peyi, li an fransè. Nan lang nou pa konprann nan, nan lang n ap repete nou pa konn sa n ap di a. Silvouplè, an nou di Ayiti p ap chanje. Omwen, n a met tout pwoblèm yo. On moun lòt peyi pa ka vin chanje Ayiti pou nou, paske li pa nan reyalite nou an. Nou menm nou pa ka chanje l, paske nou pa aprann pou nou chanje Ayiti. Silvouplè, pa di m nou renmen Ayiti. Pa gon moun k ap gade m la. Ou nan dyaspora, ou ta renmen pran tout fanmi w fè antre vin jwenn ou. Ou renmen on moun epi w ta renmen kite l? Ki moun Ayiti, m ap di w sa, ki moun Ayiti k ap jwenn on viza, k ap jwenn on rezidans pou l al Etazini, afè l pa bon, l ap refize l? Manti l pa prale. Nan peyi kote m ye a ki se Chili, m ap di w sa. Si on moun vle pati demen nan Amerik Latin nan, se sèl peyi ki pa bezwen viza pou l antre Etazini. Lòske m mande yo poukisa yo pa ale, yo pa ale Etazini, yo di m yo pa pale anglè. Yo di yo pa gen moun lòt bò a. Yo di yo santi yo byen Chili. Pafwa w gade moun nan, w wè l nan mizè, li di w li santi l byen nan peyi l. Nou konnen byen pa gen avni pou nou an Ayiti. Tout moun, tout jèn k ap leve konnen byen pa gen avni pou li an Ayiti. Jèn nan fin aprann lekòl, l aprann tout sa l aprann nan, diplòm nan nan men l. Li pa ka fè anyen avè l paske l aprann nan yon lang li pa konn anyen ladan l. Li pa ka fè anyen ladan l. Jous kilè ke n ap konprann ke nou p ap anyen? Anyen menm, anyen menm. Nou pa gen dwa janm anyen. Jamè, o gran jamè anyen. Nou gen dwa rayi m, nou gen dwa joure m, nou gen dwa pa janm gade m ankò. Men videyo sa l ap ret la pou tout tan. M p ap janm efase l. Chak fwa nou gade l se pou nou di waw, ti gason sa te di yon bagay. Men menm aprè 100 tan, Ayiti p ap janm anyen. Paske nou p ap janm aprann an kreyòl. Nou p ap janm aprann pou n rezoud pwoblèm yo. Si tout Ayisyen ta jwenn yon viza nan yon mwa, menm si viza sa a ta vann a 14 milyon dola, nou ta pito vann tèt nou nan dyab pou nou kite peyi a. M ap di nou sa. Ou pa ka di m ou renmen yon bagay ou anvi kite. Ou pa ka di m ou renmen yon bagay ki pa gen avni pou ou. Ou pa rayi tèt ou, ou renmen tèt ou. Ayiti p ap janm anyen. Aksepte l. Dakò l. Di l. Li p ap janm anyen. Nou pè pwouve sa nou ye. Nou manje sou fatra. Kote n ap pase yo? Si w gon kòb tonbe atè a, fòk ou gen kè, kè sal pou bese pou pran l. Paske peyi a sal, peyi a santi, labou tout kote. Nou pè pibliye yo sou entènèt. Nou di n ap sal imaj peyi a. Se pa sal imaj peyi a sou entènèt ki pwoblèm nan, se chanje l la. Kòmanse di ke se pa prezidan an sèlman, depi sou majistra a. Konbyen majistra nou voye ale deja? E majistra ki genyen tout responsabilite pou l fè komin kote w ap viv la bèl. Konbyen manifestasyon nou fè pou n di nou p ap manje sou fatra ankò? Konbyen fwa nou kanpe nou di non nou p ap manje sou fatra ankò? Se pa moun ki pibliye l la k pwoblèm nan, men se moun ki kite l atè a ki pwoblèm nan. Ann met pwoblèm nan nan plas li. Sa fè m mal pou m wè peyi a, pou m wè ke mwen menm mwen soti deyò m al aprann, m p ap ka tounen al nan yon peyi konsa, kote ti entènèt la s on liks li ye. Ou voye yon videyo bay moun nan pou l aprann, ou voye yon videyo bay moun nan li di w si w pa di m sa l ye m p ap gade l paske m pa gen megabay. Pafwa moun nan gen dwa gen megabay la li pa gen kouran. Kouran s on liks, entènèt se yon liks. Tout jèn k ap pwodui ann Ayiti pa gen moun ki pou konsome yo. Tout sa nou fè rete nan tou kote nou ye a pou nou di m yon peyi konsa ap chanje, yon peyi konsa ap evolye, ki bò kote l prale? Mwen m di yon moun sa, m gen plis ke 100 000 prèv ke Ayiti p ap janm anyen. Ayiti p ap janm chanje. Nou gen pwoblèm yo an kreyòl, solisyon yo an fransè. Ça marche pas. Tout solisyon n ap chache nèt se an fransè. Ça marche pas. M ap di w yon bagay. Nou di se koripsyon k ap fini peyi a. Kòman ke yo ka dakò pou Jovenel di ke, m pa nan politik non, pou Jovenel di l ap mete yon lwa nan konstitisyon an, lòske yon prezidan fin fè manda l, pandan manda l la ou pa ka rele l lajistis, e aprè manda l la ou pa ka rele l lajistis, si l vòlè, si l kraze peyi a, si l fè nenpòt vye kontra sou tèt peyi a, si l pran tout byen peyi a l ale, ou pa ka rele l lajistis, ou pa ka manje l nan dyab paske li gen dyab pa l. Sa vle di nenpòt moun ki moute nan tèt peyi a, li ka fè sa l vle. Epi pa gen moun k ap di l anyen. Se rezon sa ki fè ke n ap gen tout kandida sa yo. Di m on rezon on politisyen pè pran pouvwa Ayiti. Anyen. Li mèt fè tout sa l fè. Konbyen prezidan nou fèk nan prizon deja? Konbyen minis, konbyen senatè ki pran nan prizon deja pou koripsyon? Anyen. N ap tann Bondye ki pou vin fè l pou nou? Nou chire. Bondye pa fè sa nan pyès peyi nan mond lan. Menm an Izrayèl, m pa bezwen di w pou nou menm Ayiti, li p ap fè l. Tout peyi ki gen lòd, ki gen disiplin, se yo menm ki fè l. Chili, legliz gen nenpòt 1 an, konbe mwa, 1 an edmi depi l fèmen pòt li. Avanyè yo touye yon polis, jodi a yo arete moun ki touye l la. E Ayiti, yo touye plizyè polis Vilaj de Dye. Sa k pase anyen n ap tann Bondye nou mèt tann li m ap di nou sa lè n moute nan syèl la na wè l lè n moute nan syèl la na wè jistis la lè wayòm li an desann na wè l pa lage chay la sou Bondye jodi a m pran pou Bondye m di pa lage chay sa sou li silvouplè Ayiti p ap janm anyen an nou di l p ap janm anyen. Ayiti sal, montre imaj sal yo, jiskaske nou chanje l pou nou jwenn bèl imaj. Lè w ale sou entènèt ou tape Ayiti, epi ou klike nan imaj, bagay sal sèlman w wè, se paske se li menm ki egziste. Se li ki la vre. Kapital la, kè peyi a, vizaj peyi a sal, santi. Aksepte l, pibliye l. Kòmanse di nou p ap viv nan sa ankò. Toutotan nou pa chache yon grenn kote ki pwòp pou nou pibliye l sèlman. Nou bliye tout sa k sal yo. Mete fatra devan je nou. Di wi se konsa n ap viv. Jiskaske nou pran konsyans pou nou di nou p ap viv konsa ankò. M pa mande w pataje videyo a si w wè l pa merite pataje. Men l ap bon pou w tande kòmantè yon zanmi w. Di m li, di m sa k ka fè peyi sa bon. Pandan ke n ap aprann solisyon an fransè, nou pa konprann sa n aprann nan. Epi, tout pwoblèm yo nèt an kreyòl, kreyòl pi. Tout solisyon yo pou lòt peyi. E sa ki fè, lòske nou aprann ann Ayiti, rive nan lòt peyi, bon nou eksploze. Paske yo te fòme nou pou yon lòt peyi. Lòske nou rive kote pwoblèm nan an fransè, nou ka pale, nou ka di tout bagay. Lè w rive nan lòt peyi, ooh Bondye, yo di w te fò. Nou kontan. Nou pa ta dwe kontan. Poukisa m aprann yon moun yon bagay li pa ka itil tèt li, se lòt kote l ka itil li. Fòk nou ta kriye lòske nou gen yon Ayisyen k al nan yon lòt peyi epi l fè gwo eksplwa. Non. Se ann Ayiti pou l fè eksplwa l lan, paske se la ki peyi l. Se la pou l chanje. Se la k te envesti anndan l. Ann sispann fòme moun pou l al evolye nan lòt peyi. Ann sispann fòme moun pou l al devlope lòt peyi. Fòme moun pou yo evolye nan peyi yo, pou yo fòme epi itil peyi yo. Si e pa sa, nou fèk kòmanse. Pran tout ti sa nou genyen, al envesti l Sendomeng. Sendomeng aprann nan lang yo. Yo pale espanyòl, yo aprann ann espanyòl, yo wè pwoblèm yo ann espanyòl, yo wè solisyon yo ann espanyòl, yo rete nan peyi yo. Gen anpil k ap vwayaje al lòt kote. Men kounye a, Dominiken ap fè baraj pou nou pa antre nan peyi yo, pandan ke yo menm, y ap pran kanntè pou y ale Pòtoriko. Nou pa wont? Epi n ap vin di m chak jou m ap di l nan figi nou, Ayiti p ap janm anyen. Jamè, jamè. Anyen. Anyen. Ou pa ka di m ou renmen yon moun. Nenpòt moun k ap di m li renmen Ayiti, di m afè w pa bon ou jwenn yon viza, ou pa prale. Epi listo.